Oh. Epa w vini se chita w chita. Rete, ou pa konn sa w vin fè la? Ma grande chérie, ou konnen m soti lwen. M ap fon poze grann chérie doudou m. Kòman non grann chérie w ap fon poze? Sa w vin fè la? E travay ou vin travay la wi. Se travay ou vin travay. Ou vin lave veso, ou vin bwote dlo, ou vin siye tout bagay mwen te gen pou siye la. Se sa w vin fè la. Kòman non grann chérie a? Ou kay pa gen nonm sou tèt, pa kou fon doum gaz nan do la. Leve vit, fè vit al lave veso yo ban mwen. Grann chérie, ou konnen se de vwayaj mwen fè. M bouke. Talè m pral fè tout sa w di m yo nèt wi grann chérie. Talè pral fè tout sa m di. Ou dwe panse m nan maledve ansanm avè w. Paske papa w leve w jan w vle, ou fè sa w vle, w panse e menm bagay la la, la se travay ou vin travay tande. Se bourike w vin bourike, pa gen poze. Ou la pou lave veso, ou la pou netwaye, ou gen pou fè tout bagay lakay la la. Mwen m la m ap swiv ou. Grann, m ap fè tout sa w di m yo. Ou konnen m poko manje, si m te fè yon ti kafe, li t ap pi bon wi grann chérie doudou. Visye! A si w te fè yon ti kafe a li t ap pi bon. E lè w fin manje pou travay, ou konn travay pou manje a. Grann, jan w pale avè m lan, papa m pa konn pale avè m konsa non. Repons ou nan tèt bouch ou, m ap ba w vwa kalòt, m ap chèche yon bra pou ou, m ap mete la. M ap chèche yon bout bra. Nenpòt bagay mwen di w, ban m repons, m ap pouse w kout bra. Ou pa k yon timoun pou maledve konsa, pou bèt konsa. Si papa w te konn leve w bèt la, w p ap leve w bèt. Se travay ou vin travay. Ou la pou travay jiskaske souf ou koupe. Se sa w vin fè la. Wi grann chérie, kisa pou m kòmanse fè? M pral fè sa w di m yo. E pa de kesyon kisa pou kòmanse fè non. Imedyatman ou rive la se siye, pase twal mouye, bwote dlo. Wi grann, ban m al fè yo. Avan w ale, ban m di w yon bagay. Ou wè chanm sa? Ki chanm grann? Ok, ban m esplike w byen, aprè ou va di m ou pa t konprann. Wè, gen 3 chanm la. Ou gen dwa pou netwaye 2 chanm. Wè chanm ki gen pòt wouj la, pa antre ladan. Ok grann chéri m. Ou tande sa m di w byen? Chanm ki gen pòt wouj la, pa pèdi janm, pa janm pèdi kwazan di w pou antre ladan. Ou tande? Pa antre nan chanm sa. Ou ka netwaye toulède chanm yo ki la. Men chanm ki gen pòt wouj la, pa antre ladan. Menm si w ta fou, menm si m ta voye w ladan, pa al ladan. Ok grann chérie, pa gen pwoblèm tout sa w di m m ap fè, tout sa w di m m ap fè grann. Men grann, ou konnen m renmen w anpil grann. Wi m konnen w renmen m, men mwen m renmen w tou. Se sa fè m ap aprann ou demen si Bondye vle, ou rive yon kote pou w ka viv. Se sa fè m di w pou w fè travay. Wi grann chérie doudou, m p ap kite w soufri non grann. Lè m te di pou fè kafe a, se pa pou mwen non grann. Se pou te ka met on bagay lan kè w grann. Ou konnen, ou kòmanse antre lan laj. Pou pa soufri grann cheri. Rete. Enben al fè l. Al fè l, fè on ti kal. Mwen m a ba w lò pa m nan. Ok grann cheri doudou m nan. M pral lave veso yo anvan, aprè m a pral fè kafe a. Ale, fè vit. Rete. Ale jwenn ti pitit enposib mesye. Tout jan m pale avè l pou l ta ban m move repons li pa ka ban mwen l non. Han! E siwo. Tèlman konpòtman bon timoun genyen. Malgre m joure l, m pale dwòl avè l, gen timoun ki te ka fache, ki te ka di m pral lakay mwen m p ap rete. Ou wè, li antann avè m wi. Kounye a, kounye a piga dyab la vin di m te n te n ta non. Ay fò m molesta l, fò m anmède l pou m wè kijan m te ka pran l. Paske si l pa fè maledve ansanm avè m nan, m pa gen okenn rezon non pou m vann li. Se sa m konnen dyab la pral di m, men m ap kontinye tagèt li, m ap kontinye jwe l pou m wè. Ay fò m jwenn bout, fò m jwenn li, sa m bezwen fò m jwenn li. Tout jan m vire ti pitit lan, mesye ti pitit la reponn mwen byen. Han! Oke, oke, ou konn sa m ap fè. Timoun, èske nou wè tout sa ti granmoun nan fè pou l wè si ti pitit la fè yon move reyaksyon devan l oubyen si ti pitit la derespekte l? Tout sa l fè, tout sa l di ti pitit lan, tout vye tretman ke l ba li, tout vye mo l di l, Ti pitit lan rete saj. Senpleman se dlo k ap koule lan zye l. Se pou m moutre nou timoun, sajès se yon gwo bagay ke l ye. Lè w saj, Bondye pwoteje w. Lè w saj, gen de malè Bondye pa kite rive w. Ou konprann? Sajès! Si chak grenn nan nou t ap gad feyton sa, nou te gen sajès lakay nou, nou te gen respè, m rete kwè peyi nou an pa t ap konsa. Ayiti pa t ap konsa. Paske chaje jèn ki gen talan, jounen jodi a la y ap soufri, sa k ap viv deyò, yo pa ka antre nan peyi yo. Ban m kite nou fin gad bèl ti feyton sa timoun pou n enjoy nou. Oh, se pa Yèto? Oh, sa k gen la frè pa m, kòman w ye frè pa m? Yèto, monchè, ou lan zòn nan ou pa fè m konnen? Non se pa sa, se yè m vini monchè, ou konnen depi m te nan zòn nan m t ap fè w konnen. Ah Yèto monchè pa gen zanmi vre. Pou w lan zòn nan la ou pa janm fè m konnen si w lan zòn nan? Bon m di w sa deja monchè, m pa la lontan, se yè m vini. Ah oke Jèto sa k pase kòman madanm pitit ki tout moun anfòm di m non? Ah madanm mwen te mouri menn. Sa w di m la baz, sa k te pase menm? Ah ou konnen, lè aksidan moto madanm mwen mouri. E ti pitit nan kote l ansanm avè w la? Ti pitit nan la wi menn, men li pa lakay la non. M voye l bay dam ke m te leve lanmè l, ti granmoun ke m te leve lanmè l lan, e Sent Terèz. Ah! Granmoun sa menn? Monchè, mwen m pa t ap gen pitit men papa m pote bay granmoun sa non. Oh mon sa k pase, kòman ou pa t ap gen pitit pote bay granmoun sa? Non, e pitit pa w, ou ka fè chwa w vle menn, ou ka fè sa w vle avè l, men pitit pa m menm, m pa t ap janm pran pitit pa m pou m lage nan men granmoun sa non menn, granmoun ki toujou avèk wòb blan lan sou li an menn. Se pa yon bon granmoun non. Sa w ap di konsa menn? Granmoun sa e lan men m leve wi menn. Depi m piti wi menn, granmoun ap pran swen m, peye m lekòl, peye lekòl pou mwen menn. Epi m vin gwo jèn gason sa la menm, m pa ta fè granmoun sa konfyans menn. M genlè pa konn sa w ap di a. Monchè, se vre menn, ou leve depi piti men w fè yon bon tan deyò, ou pa konn anyen k ap pase nan zòn nan. Se mwen k pou ta esplike w kisa k ap pase nan zòn nan. Kisa w pral di m menn? Pa gon w pral di pou m kwè non menn. Pase granmoun sa m leve nan men l tou piti menn. Ou pral di m granmoun nan sesi sela m pap janm ka kwè w menn. Pase si pou l ta fè w mal se mwen pou l ta fè mal la anvan, aprè pa l ap janm ka fè pou yo ta vin fè yon pitit mwen mal menn. Si granmoun nan pa t fè m mal menn, kòman w panse li pral fè timoun mwen mal menn? Monchè, m pa vle w mete m nan zen menn. M zanmi w lontan, se vre w leve nan men granmoun nan. Men, m pa tande bon, m pa tande yo pale byen de granmoun sa menm menm non. Ou pap janm ka tande pale byen de li non menn. Bon bagay la, se pa fasil non pou tande y ap pale byen de li. Se toujou mal wi menn. Paske ou konn kòman sistèm ayisyen an ye menn. Depi yon moun ou apa, ou pa nan afè moun, yo toujou vle kòmsi chèche yon akizasyon pou yo lage sou do w. Monchè, jan w ap pale a la menn pa gen anyen m pral di w pou w ta kwè m. Pase jan w ap pran anpil bagay fè anpil filozofi ansanm avè m la, pa gen anyen m pral di w pral kwè la non menn. Pase m e zanmi m ou ye, depi lontan menn m ta vle w ede w. Kijan w pral ede m menn? E tout sa w pral di yo la m pap kwè. Pa gen yon fason w pral ede m non menn. Ou zanmi m, ou zanmi m. Pa gen anyen w pral di m la m pral kwè w non menn. Pase m pa t panse w te konn bay manti menn. O, Jèto monchè, pa jwe a bagay serye. Lè nou te jèn, m te bagay menn, men kounye a granmoun mwen ye, m pa ka pran ba w manti non menn. Si m tande yon bagay ou lan fènwa, fò m ka mete w lan limyè. Kòman m lan fènwa? Gad jan misye frekan mesye. E paske m te kanpe m t ap pale ansanm avè w k fè w fè sa. Jèto! Jèto wi! Apa w ale Jèto menn? Monchè pa pale avè m menn. O! Jèto wi menn! Èske w wè de tenten mesye? Li di Jèto al mete m nan zen non menn. Kou wè Jèto t al mete m nan zen. M ap pale nèg la pou byen li mesye. Jan granmoun sa ap vann pitit moun nan zòn nan, ap mete poud pou moun mesye, misye al lage pitit li a nan men granmoun nan. Li di misye al di granmoun nan sa epi l al mete m nan zen non menn. O! Se ou! Yon lè moun konn yon bagay, se je wè bouch pe wi. M pati m ka gentan rive lakay mwen la, gad sa madanm mwen fè. Joudin, Joudinka, kote w? M ap vini wi grann cheri. Men mwen grann cheri doudou m nan. Hey, m pral poze w kèk kesyon. Piga w ban m manti. Ou konnen m pa nan timoun maledve? Depi w timoun nan maledve, Li ka fè m rayi l jiskaske m al anba tè. Non, grann cheri doudou, m p ap janm ba w manti. Non, non, m p ap janm fè sa paske m respekte w. M gade w tankou grann mwen. Oke. Ou konn sa m bezwen nan men w? M ap poze w kèk kesyon, reponn manman w. Oke, cheri m lan. Ban m di w, lè papa w te Sendomeng lan, li t ap travay? Wi, grann. Papa m t ap travay, wi. M kwè se moun imigrasyon yo k al anmède papa m, yo fè papa m vin isi. Papa m pa t ap vin isi, non. Se paske yo toumante l, yo ba l pwoblèm, wi. Yo pa vle ba l papye. Ah, oke. Ban m di w, papa w t ap touche bon kòb dèyè a. O, grann cheri, moun yo renmen l nan travay la, mèt travay la renmen l. Yo te konn peye l on kòb, yo di yo moute kòb la pou li, paske l travay byen, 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 byen. Yo toujou ba l kòb apa, apa de sa yo ba li a. O, men sa papa w fè ak kòb yo? O, grann, papa m pa gaspiye kòb. Grann cheri doudou m nan, papa m vye m ye la, papa m pa gaspiye kòb. Lè papa m gen kòb li, li sere l, li mete l labank. Kòm labank ap bay pwoblèm, t ap bay pwoblèm poutèt papye l pa t genyen, li oblije pran kòb yo, li sere l lakay li. Kounye a, li sanble tout kòb li gen yo, grann. Papa m te gen anpil kòb, wi. Ou konnen li depanse kòb nan lekòl mwen, achte manje met nan kay la, grann cheri, hey, grann doudou m, se mwen pou ta di w. Kounye a la, papa m sere kòb yo, li di l ap vin isi ansanm avè m pou l achte yon kamyonèt pou l ka okipe m, grann cheri doudou m. O! Papa w gen kòb pou l achte kamyonèt? Papa w di m li pa gen kòb. Non, grann cheri doudou m lan. Papa m gen kòb wi, men li pa vle m di moun sa non, li di m se sèl ou menm pou di, pou m di sa. Paske li, ou gen dwa fin di moun nan sa, apre sa li rayi l pou granmesi. Oke, m konprann, konprann. Men papa w di se sèl mwen menm pou l di sa, bon papa w pa di m sa? Li ka bliye, grann, ou mèt mande l. Non, ou pa bezwen di sa non ou menm. Pa bezwen di l poukisa l pa di grann sa. Pou l pa di w foure bouch nan bagay granmoun. Oke, grann cheri doudou m nan. Men ki bò n mete kòb sa? Ou pa sere yon kote ki an sekirite pou moun pa antre pran yo? Grann, pa mete kòb yo nan valiz la. Lè w rive nan chanm li an, w ap wè valiz ki nwa ki koke anlè a, e la kòb yo ye, grann cheri m doudou m nan. Lè l te Sendomeng oubyen lè l te Ayiti? Ayiti, grann. E la l sere kòb yo nan yon valiz nwa, l di m pou si l ta gen yon pwoblèm, pou m ka konnen kòb la se anlè a l ye, grann. Oke. Ebyen al fin fè travay ou. Gade, ou lave veso yo deja? Grann, m prèske fin lave veso yo wi. M t ap lave kilòt ou yo avèk ti wòb ou konn dòmi yo, grann. Lave yo blan, grann. Epi m te mete yon ti lam nan dife a pou ou tou, grann cheri doudou m lan. Oke. Kot papa w fè la? M pa konnen, grann, m te vin ansanm avè w. Li pa di w l t ap soti? Li te di m li gen pou l soti wi, men l di m li p ap tèlman ret nan lari an paske lari an pa bon. Chak kilè papa w soti? Papa m soti. Papa m toujou soti, m pa k wè l la kounya. Men ban m rive kote l m t al fè yon ti pale ansanm avè l. Ban m rete pito. Ban m rete. Pita, m a rive kote l. Al fin okipe afè w. Oke, grann cheri doudou m lan, m al fin fè l. M ap fè, m ap met bon ti sèl nan sos aransò a, grann. Wi, kou fè dwèt, grann cheri doudou m lan. Ale tifi, al fout lave veso yo. M bezwen fin pale ansanm avè w. Demaske w devan m nan. O grann, ou fè m wont. Demaske devan m, m di w. Ti maledve. Fout lave veso yo. Moun ou gon mòd lè w lave kiyè w kite kiyè w a tout kras, wa kite w a tout kras tande. Ti bèt. An e konsa Jèto ye? Jèto gen kòb li di m li pa gen kòb. M ap fè l pèdi tout. M pral leve valiz la. M ap fè l pèdi tout.